Alo tonton, kòman nou ye? O gason m, kòman w ye? M pa tande w menm non. Ki nouvèl gason m? Nou la tonton, n ap boukannen dlo sou manchèt. Ou konnen pa gen anyen k ap regle isit. Ann Ayiti, se jou ou fè a ou konte. Tonton, se yon zanmi m ki fè m kado 250 goud. M achte 150 goud minit pou m fè yon plan entènasyonal pou m pale avè w, lòt 100 goud la, li nan pòch mwen la, avè l m ap achte yon pate pou m kore kè m pita. M pa gen anpil minit, nou p ap ka dire lontan. Epi sa k rele kouran an, yo pa prèske bay li, m pa gen anpil chaj nan telefòn nan. Tonton, ou konnen mwen fini lekòl, m fè 4 lane nan inivèsite, m deja remèt memwa, men m poko janm ka jwenn travay, pandan laj ap monte sou tèt mwen. M depoze CV plizyè kote, anyen pa mache. Gen yon antrepriz m te wè k ap rekrite moun, men yo egzije 3 lane eksperyans. Kidonk, jèn k ap fòse etidye la yo p ap jwenn travay fasil. Si nou apèn sot nan inivèsite, kote nou jwenn 3 lane eksperyans? Pandan m ap pale avè w la, tonton, m santi konsyans mwen bouskile. Anpil fwa, si w pa voye yon ti kòb pou mwen, se zanmi m tcheke pou m manje. Dèfwa m wont e m menm konn fè yon jounen san manje. Ou imajine an 2021, manje toujou liks pou Ayisyen? Tonton, m rele w pou m di w, si sa rive yon jou w pa janm tande m ankò, si se pa kidnape yo kidnape m oubyen yon bal mawon ki pran m, endinyasyon ki sou chimen m ka tounen katouch pou etenn souf mwen. M bouke. Tonton, tout sa sosyete a mande m m fè l. M respekte prensip yo. M mache sou 13 pou m pa pile 14. Men jounen jodi a, ak 28 lane sou tèt mwen, se galri yon zanmi m ki sèvi m chanm leswa. Manman m ki te konn al chèche lavi anba lavil la te resevwa yon katouch, li t al rann souf li sou kabann lopital. Depi lè sa a m lage poukont mwen, paske papa m te deja mouri nan tranblemanntè 12 janvye 2010. M te toujou swete leve manman m nan sosyete a. Men, grenn bal bandi pa ban m chans sa a. Chak swa, se pandan m ap kriye pou dòmi al avè m. Dèfwa m mande tèt mwen poukisa m te egziste. Tèt chaje, tèt chaje, gason m, tèt chaje. Hum! Tonton, m p ap ba w chay sa a, paske m konnen ou pa gen twòp mwayen. Ou poko gen papye nan peyi kote w ye a. Se ti djòb ou jwenn e ou gen lòt responsablite. Men m tande peyi a bloke la. Sa w panse si m voye yon 100 dola pou ou? W ap gen transfè pou al pran li? O, m ap byen kontan, tonton. 100 dola sa a, mezon transfè a p ap ban mwen l an dola non. Y ap tou chanje l, y ap ban mwen l an goud. M ap pase nan mache, ou konnen pa gen kwabosal ankò, jounen jodi a se bandi bosal, men m pral gad sa m ka achte. Se apye wi m ap oblije al nan mache a, tonton. Paske pwoblèm gaz la toujou ap pèsiste. Taksi, kamyonèt, motosiklèt, se pil lajan pou deplase ak yon moun. M oblije konprann yo paske ti galon gaz la gen kote li menm 2000 goud. Sa w di m la a? A, bagay yo pa bon menm, tonton. Pou achte yon ti mamit diri ou bezwen 70 goud, ti mamit pwa nwa a 100 goud, genyen ki pi chè ke sa. Galon lwil la se 1000 goud. Kidonk, monte chodyè pa fasil ankò pou Ayisyen. Menm kafe vwazinaj pa ofri moun ankò. Nou fini. Tonton, m santi m dekouraje. M p ap viv, m jis egziste. Pandan m fini lekòl ak inivèsite, m pa ka al travay, m ap soufri grangou, yon lòt bò m ap veye kidnapè. M pa gen manman. M pa gen papa. Si kidnapè ta mete men sou mwen, m pa konn sa m ap fè. Petèt, m a lave rad pou yo, y a konprann mwen. Tonton, kat la pral fini. Men, m t ap manke bliye di w, nèg yo te kidnape pwofesè Michel Patrice de Renoncourt, yo fè kou yo konnen yo touye l. Wi, li mouri. Yon lòt sèvo ki disparèt. Hum. Pa di m ou bliye Mèt Dorval. Se kòmsi se yon konplo ki fèt pou detwi entèlektyèl yo nan peyi a, epi dekouraje lajenès. Antouka Mèt de Renoncourt se te yon gwo pwofesè ki renmen sipòte etidyan l, ankouraje yo avanse pi douvan. Kòm isit, se lè w ap rele viv ak aba ou dwe viv, entèlektyèl, moun ki la pou fòme jenès la, yo pa gen valè, pwofesè de Renoncourt mouri nan kondisyon sa a, sa pa di otorite yo anyen. Chak jou ki pase, gang ap fòme, bandi ap pran jarèt, yo kidnape moun lè yo vle, jan yo vle, se yo ki fè lalwa. Hum! Bon, imajine sa, tonton, menm prezidan an yo al touye l lakay li, etidyan Gregory Saint Hilaire se nan fakilte a menm wi l te pran katouch. San n pa bliye jounalis Diego Charles ak militant Antoinette Duclaire ki tonbe anba bal konsa. Pandan m ap pale avè w la, tonton, se pa de katouch k ap tire. Gen anpil moun ki resevwa bal mawon. Pa gen bagay pichkannen lespri moun konsa. Pou yon granmoun 95 lane mouri anba bal nan Matisan? Mè wi, m wè yo sou entènèt la. M wè yo. 95 lane? E pa maladi k touye l, men se katouch. Elas. Tonton, depi m tande ti son sa a, se kat mwen ki pral fini. Si nou ta pran pale de peyi sa a, nou p ap janm fini. Anpil Ayisyen ap mal nouri, mal dòmi, mal respire. Nou tankou kabrit ki lage nan yon savann ak kòd nan kou. Antouka, lòt semèn nan, tonton, menm nouvèl radyo p ap bay ankò, paske anpil prevwa kanpe emisyon yo poutèt gaz. Isit pa gen otorite, se woule bèl machin, gaspiye lajan, sa pa gade yo si popilasyon ap kwoupi nan kras. E bagay sa kilè l ap fini? Sa w di m la a? Ok. M ale tonton. N a repale yon lòt fwa, men se si bandi vle.